Bonjour, bonjour, bonjour tout mes lovers, kòman nou ye? Mwen swete ke nou byen, mwen swete ke nou anfòm, mwen swete ke fanmi nou an bòn sante, malgre jan sa ye, paske sè jou si nou gen anpil pwoblèm. So, men avèk Dye, n ap kenbe. So, jodi a m pral montre nou kòman mwen fè yon ji kowosòl avèk seriz. Ok, ji kowosòl avèk seriz. Kòm ou ka wè, m deja gen bòl mwen ki prè avèk paswa, avèk pèz sa pou m kapab peze kowosòl lan. Men kisa m ap bezwen, mwen gen yon mwatye kowosòl, m ap bezwen yon pense de sèl, yon ti kiyè vanin, yon ti kiyè esans noyo, yon ti poud kanèl, epi m ap bezwen yon tas lèt avèk demi tas ji seriz sa, oubyen si w gen lòt seriz nan epi ou pa ka jwenn grenn seriz bò isi yo, ou kapab toujou itilize l. Epi mwen gen grenn seriz lan ke m pral ajoute ladan l. Lèt m pral itilize, ou ka itilize lèt galon, ou ka itilize kanasyon, alaska, nenpòt lèt ou jwenn nan. So l ap toujou fè menm bagay la. Epi avan m kontinye, m ap di mèsi, mèsi a tout nouvo subscriber m yo. Pou nou menm ki te la deja, nou konnen se lakay nou. Epi kontinye pataje, like e subscribe si w poko, paske gen anpil moun ki gade videyo m yo ki pa subscribe. M ap mande nou, tanpri, subscribe, li p ap koute nou yon peni. Sèlman peze ti bouton wouj la epi w ap l ap mande w pou aktive lòt ti bouton an pou kapab gen notifikasyon, sèlman sa. Li free, li gratis, m pa konn kòman pou m di sa ankò. So, jis peze ti bouton an, epi la, ou deja genyen chak fwa m poste videyo, w ap deja branche, epi w ap se premye moun ki kòmante, ki like, epi ki voye videyo an bay yon lòt zanmi ki poko abòne pou di l ke gen yon ti madanm k ap fè bèl ti videyo la. Epi, m se yon moun ki enpe saj. Enpe, lè m di enpe, paske gen moun ki pa tèlman konnen w pwofon, men lè yo vin konnen, y ap wè ki kalite ou gen lakay ou. So, pou sa, m ap di nou yon gran mèsi paske nou chwazi pou nou fè wout lan avè m. So now, m deja lave men m, m deja lave kowosòl lan, m jis ap retire l nan po l, ajoute l nan paswa pou m kapab bwase l. E pran tout ji yo, retire grenn nan ki ladan l. Ji kowosòl se yon bon ji, li gen vitamin ki enpòtan e li trè gou. So la, lè m fin mete l nan paswa, m pral ajoute, m pa tèlman renmen ajoute sik non, paske kowosòl la deja dous, m ap jis ajoute yon ti kiyè, jis pou ka fasilite grenn yo soti nan po kote l ye a. Epi la, m kòmanse peze konsa pou m kapab pran ji a. Paske lè w ajoute sik la, li fè fasilite an pi rapid, wè. Pi rapid pou jwenn li. Epi m pral ajoute yon ti dlo tou piti, jis pou m kapab jwenn tout ji an byen jwenn. Se kòmsi se tòde ou t ap tòde grenn kowosòl yo. Wè? Byen juicy. Epi kowosòl, m pa kwè kowosòl la toutan, se yon fwi ou jwenn pa sezon. Li pa toutan. Men lè w jwenn li an, pwofite bwè l. Se yon bon fwi ki gen anpil vitamin. E tout moun konnen fèy kowosòl ede moun a somèy, so si w bwè ji an, li ka fè menm efè an. Sèlman sè jou si nou tèlman strese e fatige. La m ap ajoute dlo seriz la. Epi, brase, brase. itilize e bwase. Ok, la m fin mikse kowosòl lan avèk ji seriz lan. Epi la m pral ajoute yon ti kiyè esans vaniy. Yon ti kiyè esans vaniy. Pou kase sik lan, m va ajoute yon ti pense de sèl. Konsa. Epi m pral ajoute yon tas lèt. La m ajoute yon tas lèt. Lè m fin ajoute tas lèt lan, m ap ba l yon ti bwase pou fè si ke tout bagay byen melanje. Wè sa? Bèl koulè. Bèl koulè. Epi se konsa ou fè yon ji kowosòl avèk seriz. Epi la m pral ajoute l nan vè mwen. Oh, this is so good. Look. So good. M swete nou te ka la pou nou teste l avèk mwen, men malerezman nou pa la, so m ap bwè pou nou. Epi m ap di yon gran mèsi paske nou te pran tan gade videyo m nan pou yon lòt videyo. Se va bientôt. Bye bye and cheers!